E jodi an, se pa dat pou nou ta fè sa. Men jodi an nou, vi avèk sa ke nou rankontre pandan peryòd, pandan mwa novanm nan, e de fineray frè nou ki travèse Alada, ki rann ke se lan mwa desanm nan la ke nou fete 20 tan òganizasyon an. Kidonk 20 tan, se pa 20 jou, e 20 tan, yon 20 tan ki pou mwen menm ki te trè difisil pou Konzaka, men kanmenm, vi avèk devouman mesye yo, vi avèk kouraj mesye yo, e dè manm fondatè tèl ke Ronald Bellevue, kidonk nou fini pa reyalize ke nou pa ka kite 20 tan pase inapèsi, e nou menm lan komite egzekitif Konzaka, vi avèk estrateji nou, nou di bon, an nou kreye yon aktivite pou ke nou make dat sa. Nou make dat lan, vrèman vre nou jwenn avèk meri Jakmèl ki ba nou opòtinite espas lan, epi avèk sa ke nou genyen, nou di bon, kanmenm fò n selebre. Nou selebre 20 tan, nou panse ke 20 tan nou di se yon reyisit li ye pou nou, vi avèk sa ke nou te gen an pèspektiv, wi se yon reyisit, byen ke gen plizyè moun, plizyè enstans ke nou ekri nou pa jwenn yo, men n ap di yo kanmenm, jounen yon reyisit pou nou, n ap rete solidè, n ap rete soude, e n ap rete fèm avèk deviz nou, n ap rete fèm avèk sa ke nou genyen lan dyakout nou, nan Konzaka, paske premye bagay ke n ap chèche nou menm se fratènite an. Fratènite an, wi nou jwenn li jodi an, paske nou te ekri 2 lòt òganizasyon vodou, mesye yo reponn prezan, yo reponn prezan avèk nou, kidonk m kapab di jodi an nou sot se nou ankò ap selebre 20 lane Konzaka, kidonk de 98 a 2018, se pwomès a fè. Di nou, pandan selebrasyon sa a, kisa ki te nan meni aktivite an? E nan aktivite an, nou te gen yon konferans deba, nou te gen yon konferans deba, apre nou te gen yon ekspozisyon, ekspozisyon vèvè lwa yo, ekspozisyon manje lwa yo, ekspozisyon efè ke lwa yo itilize pandan ke yo ap pèfòme. Se vre, jodi an la, reprezantan NSPV, reprezantan zantray vèvè nan aktivite sa a, nou di nou, se vre se tèt yo, men e lòt adèp yo, kisa nou pral fè pou nou mete inyon nan mitan lòt vodouyizan yo ki yo gen menm vizyon fè vodou an mache nan depatman an? Bon, m pa pral di ke nou pral chèche inyon, pou mwen menm inyon an la deja. Inyon an la deja, m toujou di l, moun toujou gen pwoblèm ak moun. Se pa nan vodou ki gen pwoblèm, moun toujou gen pwoblèm ak moun, nan tout sektè, tout sik. Men nou menm anndan vodou an la, jodi an nou pwouve ke nou pa gen, nou pa divize. Non, nou pa divize paske nou 3 òganizasyon vodou, nou met tèt nou ansanm pou ke nou selebre yon sèl bagay. Kidonk, nou pwouve ankò ke n ap batay pou menm koz. Nan premye aktivite, alò, Konzaka, nou pa rive idantifye prezans Ati an. E aktyèlman la, nou te ekri tou le 4 gwètò de depatman yo ki reprezante KNVA, paske reprezantan wayòm nan te gentan mansyone ke li p ap ka la. Men anndan KNVA, nou te ekri tou le 4. Men nou gen 2 ki te di ke yo p ap ka la. Se André Nord Lundi k ap fete fèt lakou lakay li nan moman an, avèk Chrisnora Chéry ki genyen yon dine ke l ap fè andeyò. Men apre sa, nou genyen Gwètò 2 Wilson Antoine, nou te ekri l. Yon lòt fwa ankò, nou pa remake l. Nou genyen Manbo, waw, Manbo Nicole, nou te ekri l tou, nou pa wè l. Kidonk, nou pa konn rezon an. Men nou te ekri tou le 4 moun sa yo. E nou pa pral di divizyon, tou senpleman n ap rete tann pou n konnen kisa k fè ke yo pa la. Men nou pa ka di divizyon, kisa k pou di nou si yo pa gon pwoblèm. Nou pa ka kouri di se divizyon. Desanm se mwa lanmou, n ap selebre 20 tan nou, ban nou yon mesaj de pè, yon mesaj damou pou. E bon, mesaj ke m ap lanse yo, se ke an nou sanble tèt nou paske nou ansanm. An nou kontinye sanble paske nou sanble ansanm. Kidonk, an nou kontinye fè batay lan paske osito ke n ap fè sa w wè n ap fè la, se otan ke grenn moun yo, sa nou rele adèp yo ki pa konprann kisa k vodou an, se kontinye fè yo konprann li, kontinye fè yo konnen kisa yo ye antanke moun, kisa yo ye antanke vodouyizan. Kidonk, se misyon nou anndan Konzaka. Kidonk.